Good morning everyone, welcome to my channel. Today we are going to talk about rain. So don't forget, if you're new in this channel, to subscribe, to like the video, to share with your family or friend. Don't forget to drop a comment below and this will help a lot. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan lè ke w ap gade videyo an. Jodi an nou pote yon bèl ti videyo pou nou vin pataje ansanm avèk ou. 8 fason ke ou kapab di lapli ap tonbe an anglè. Pafwa ou di lapli ap tonbe ak raj, lapli ap tonbe an fòs, mwen glase. Donk jodi a se sa ke n vin pataje ansanm avèk ou. It's raining a lot. Fason nòmal ke ou ka di lapli ap tonbe, it's raining a lot. Rain cats and dogs, lapli ap tonbe ak raj, lapli ap tonbe avèk fòs. It's pouring down, menm fason, lapli ap tonbe avèk fòs, lapli ap tonbe avèk raj. It's pouring down and freezing. Lè ke ou di lapli ap tonbe avèk fòs, an menm tan ou santi w frèt. Lè lapli ap tonbe epi ou glase an menm tan. It's lashing. Lapli ap tonbe avèk fòs, gout lapli yo ap tonbe vrèman fò, lapli a vin avèk fòs. It's drizzling. Lè sa ou ka di lapli ap farine ou lapli ap degoute. Nan sans ke ou ka di lapli ap farine, men li p ap tonbe fò. It's bucketing down. It's bucketing down. Lè sa ou di lapli ap tonbe tankou bokit dlo, tèlman lapli ap tonbe avèk fòs, tèlman lapli ap tonbe avèk raj, se tankou gout lapli yo tankou bokit dlo. It's bucketing down. To get wet, to get soaked. Like to get wet, se lè ke ou di ou mouye, ou to get soaked, se lè ke ou di ou tranpe. So, sa yo se 8 fason ke ou kapab di lapli a ap tonbe an anglè. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl lan, abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè pou nou, sa ap ede nou. Si w wè sa nou ap fè a, li bon e li enpòtan pou w kapab ankouraje nou. Nou gen kèk egzanp ke pou nou pataje ansanm avè w pou w kapab konprann pi byen. An nou gade egzanp yo. To get soaked. Si ke m ap di mwen mete yon veso tranpe paske li gen kras, kras lan di l pa ka sòti, lè sa m ap di, just put that dish in the sink to soak. Lè sa w mete l tranpe pou kras lan kapab sòti. Mwen mete pwa a tranpe paske li di pandan lanwi, demen maten pou m mete l bouyi, lè sa m di, soak the beans overnight. Ou mete l tranpe pandan lanwi, demen maten lè w leve, ou mete l bouyi pou l kapab kwit. Si ke m di, pen an ap bwè tout lèt lan, lè w mete l nan lèt lan, lè sa w di, the bread will soak up the milk. Si m ap di ke mwen mouye an tranp, oubyen mwen mouye jis nan zo, lè sa m ap di to get soaked to the skin ou soaked to the bone. If you don't take your umbrella, you are going to get soaked. Si ou pa pran parapli w jodi an, w ap pran beny, w ap mouye an tranp. To get wet, si ke m ap di mwen mouye, m ap di I get wet. Oubyen si w gen yon zanmi w ki anbrase w jan l kenbe w, oubyen lè w kenbe yon timoun nan bra w, lè sa w di he got me all wet ou moist. Si m ap di ke m soti deyò nan lapli an, epi tout rad mwen mouye nèt, lè sa m ap di I went out in the rain and now my clothes are all wet. Se tout sa ke n te genyen pou nou pataje avè w jodi an pou konprann 8 fason ke ou kapab di lapli an ap tonbe. Thank you so much for being watching the video. Pa bliye abòne, kite yon kòmantè, pataje l avèk zanmi w pou chanèl lan kapab grandi. N ale, n ap kwaze nan lòt videyo.